3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon se kanal pa w la. Mèsi dèske w chwazi kanal sa a e non pa m ankò se Kouli. M santi m kontan pou m kapab prezante w yon lòt videyo kote ke nou pral pale de kisa ki fè batri telefòn ou pa kenbe chaj. Lè w se yon administratè, w ap administre yon biznis, ou sipoze administre tout sa ki gen rapò avèk lavi w. Lè w achte yon telefòn, ou pa pran prekosyon ak telefòn nan, li kraze nan 6 mwa, nan yon mwa, se bak ke w fè. Lè w achte yon telefòn, ou dwe pran swen l, ou dwe mete l toujou a la dispozisyon pou w kapab sèvi avè l. Telefòn se yon zouti ki enpòtan nan lavi, men si w pa kenbe l fèm, ou ka pase tout lavi w w ap achte telefòn. Mwen vle pataje ansanm avèk ou bagay ki ka fè batri w pa kenbe chaj. Kisa ki ka fè batri telefòn ou pa janm kenbe chaj? Premye bagay, twòp animasyon, twòp koulè kapab kraze batri telefòn. Dezyèm bagay, pa kite telefòn ou ap chache sinyal. Lè w kite telefòn ou ap chache sinyal, sa fè enpak sou batri a. Sa se yon bagay ke ou pa t janmen mete nan tèt ou. Men m ap di w, lè telefòn ou ap chache sinyal, ou dwe mete l sou mòd avyon pou l pa kraze batri a. Twazyèm bagay, pa kite se lè memwa a plen pou w efase sa ki ladan l yo. Lè w pran telefòn ou kite l chaje avèk anpil fichye, anpil mesaj vokal, sa li fè telefòn nan lou e li redui sou kapasite batri a. Katriyèm bagay, lè ou pa fèmen fichye ki te tou louvri yo. Pandan tout yon jounen, ou kapab nan telefòn nan. Ou ka fè anpil rechèch, ou kapab sou tout aplikasyon ki genyen nan telefòn nan. Men lè ke ou fini avèk telefòn nan, toujou efase tout fichye ki te ouvri yo. Paske lè anpil fichye toujou louvri, sa kapab afekte batri an e koz ke batri an pa janm kapab kenbe chaj. Senkyèm bagay, se lè ou kite telefòn nan nan men w pou lontan. Yo fè yon etid, lè telefòn nan nan men w pou anpil tan, batri a vin cho. Men ou genyen yon chalè k ap degaje e sa pèmèt ke batri an li menm li vin cho. Nou kapab konstate, anpil fwa ke n ap itilize telefòn, nou wè ke telefòn nan rete li cho nan men nou. Oubyen nou fin itilize telefòn nan, nou mete li nan pòch nou. Telefòn nan, se tankou se dife k ap limen ladan l. Ebyen, se sa. Pa kite telefòn nan fè yon pakèt tan nan men w pou batri an pa dechaje. Sizyèm bagay, lè w resevwa twòp notifikasyon. Mwen konnen gen anpil nan nou ki toujou enskri nan anpil gwoup. Lè w ap resevwa anpil notifikasyon, telefòn nan l ap sonnen, sa li afekte batri a. Fè yon fason pou w kapab dezaktive notifikasyon oubyen mete telefòn nan sou silans. Setyèm bagay, twòp ekleraj. Lè telefòn ou gen twòp ekleraj, li redui sou lavi batri an. Lè mwen soti nan lari, mwen kapab monte ekleraj lan, paske fòk mwen wè ekran. Men lè mwen tounen lakay mwen, lè mwen pral dòmi, mwen dwe desann ekleraj telefòn nan pou l pa afekte batri an. Uityèm bagay, mòd de vibrasyon. Lè nou kite telefòn nan sou mòd vibrè, sa li afekte batri an. Nou ka di wi, ban m mete telefòn mwen sou vibrasyon, konsa lè yo rele m pou l pa pètibe moun. Wi, nou kapab konprann, lè w nan mitan moun, ou kapab kite telefòn ou sou vibrasyon. Men gen anpil moun ki kite telefòn yo sou vibrasyon pou tout tan. Ou menm ki fè sa, ki mete telefòn ou sou mòd vibrè, se kraze ke w ap kraze batri telefòn ou. Nevyèm bagay, lè w kite GPS ou, lè w kite Bluetooth ou e lè w kite Wi-Fi ou tou louvri. Si ou kite 3 bagay sa yo toujou louvri sou telefòn ou, dire batri a t ap genyen an, li p ap genyen l ankò. Sa a se youn nan bagay ke ou dwe toujou pa janm bliye. Etenn GPS ou, etenn Bluetooth ou e etenn Wi-Fi ou si w p ap itilize Wi-Fi kote w ye a. Dizyèm bagay, lè ou kite telefòn ou dechaje nèt avan ou rechaje l. Sa se youn nan bagay ki kapab kraze telefòn ou. Pa kite telefòn ou desann mwens ke 20 pousan nan chaj ke li genyen an. Avan li desann 20 pousan, mete li nan chaj pou l kapab sipòte e toujou rete fèm. Onzyèm bagay, lè w kite telefòn ou nan chaj pou anpil tan. Gen anpil moun ki konn mete telefòn yo nan chaj, apre sa yo ale dòmi. Dòmi tou pran yo e telefòn nan toujou nan chaj. Pa kite telefòn ou dòmi nan chaj, pa kite telefòn ou nan chaj pou anpil tan, paske sa li kraze batri a. Nou konn konstate anpil batri telefòn yo vin men gwosè, vant yo vin men lajè, se kòmsi se yon fi ki ansent. Men m ap di w ke se batri a ki andomaje lè w kite li nan chaj pou lontan. Douzyèm bagay, lè w chaje telefòn ou ak nenpòt chajè, sa se youn nan bagay ki kapab kraze batri telefòn ou. Pa kite telefòn ou kote ki cho twòp. Pa kite telefòn ou kote ki frèt twòp. Sa kapab kraze batri telefòn. Kenzyèm bagay, pa chaje telefòn ou lè gen loraj, lè gen move tan. Sa li afekte batri telefòn nan. Men yon lòt bagay ki kapab kraze batri telefòn ou. Lè w fenk achte yon batri, toujou mete li nan chaj diran 5 a 6 è de tan. E gen menm telefòn tou, sa pral depan de mak la, ki konn pran plis è de tan pou yo kapab chaje. Lè sa a, ou bay batri a fòs pou l kapab toujou gen chaj. Men si w achte batri a, ou pa mete l nan chaj pandan tout è de tan sa a, batri w ap kraze, li pap ka kenbe chaj. Senkyèm bagay, lè w ap pale nan telefòn ou pandan l ap chaje. Sa se yon gwo danje ke li ye, li kapab eksploze. Men pou nou kapab konsève batri an, kite telefòn nan fin chaje e aprè ou kapab resevwa apèl la. Mèsi dèske w te aksepte tande ti konsèy sa yo. M espere ke ou va aplike yo pou batri telefòn ou kapab toujou an vi, pou l kapab genyen plis dire. Mèsi, a la pwochèn.